Gen yon gwoup nan legliz la, yon gwoup chante. Epi nan gwoup chante sa gen youn ki pa gen bèl vwa. Èske moun sa li dwe patisipe nan gwoup la? Li pa kapab. Quelle assurance, je suis sauvé. Mwen menm nan yon ministè m ta responsab? Non. Pandan kesyon poze, èske l ka chante? Mwen m di non. Ou menm w di l ka chante. Li ka chante. Nan gwoup la. Wi, li ka chante, li ka chante. Yo ka bay yon. Serye, w bay serye. Wi, serye, li ka chante. L ap detone, gen moun k ap deranje. Byenveni. Ke gras Bondye kouvri chak moun k ap swiv nou. Evite Bondye beni wi. Bondye beni w, papa. Kòman w ye? Mwen trè byen ak Jezi. Ah, se sa. Jodi a, nou salye chak moun k ap wè nou. Epi, nou di w kon, nou di w ke, prepare nou, paske aswè a nou gen yon tèm trè espesyal ke n ap prezante nou pou nou ka e selebre lavi Bondye, paske chak bagay nou fè, se pou w ka jwenn yon bagay e nan pati Bondye, epi pou w ka selebre lavi Bondye. E jodi a, m gen kèk kesyon m ap poze sèvitè a, e m pa konn sèvitè a ka salye moun yo. Bon, e mwen salye tout zanmi e k ap swiv chanèl sa a, TikTok ou pa, YouTube, tout zanmi YouTube, e zanmi TikTok, nou salye w, kèlkeswa nan lè ou pral swiv videyo sa a, ke Lesenyè kapab beni nou. Ou menm ki k ap swiv nou, ki abòne e ki pataje, ke Lesenyè kapab kontinye beni nou, ke gras li kouvri nou. Konprann? Nou pa pe, m espere ke nou pa p rate okenn videyo yo. Toujou rete pou nou swiv li. Ke Bondye beni nou. M espere ke moun ki pa konn non pa mwen, non pa m se frè Widnerson Cepi. Se zanmi w dans le Seigneur. Jodi a nou gen kèk kesyon n ap fè sèvitè a. Nou konnen sèvitè se yon òm de Dye k ap sèvi Bondye. Epi li te gen yon ti jès li t ap pale, se de la sanctification. Paske gen anpil moun ki voye kèk kesyon pou sèvitè a, m pa konnen. Jodi a, nou gen kèk kesyon n ap fè sèvitè a, e kesyon sa yo, m kwè se kesyon ke nenpòt kretyen li konn poze avè, nan li menm, li konn mande, èske sa se konsa? Èske sa se konsa? Yo, gen kèk, gen kèk. E se oditè k ap swiv yo ki poze kesyon sa? Egzakteman. Ah, ok. Donk se kesyon sa yo, m tèlman e pran yo pou m ka fè, pou m ka prezante devan sèvitè a, paske lè m li kesyon sa yo, m di, oh, kesyon sa se tèlman enpòtan, wi, paske kesyon sa, se ke tout kesyon yo voye ba nou, se kèk kesyon ke nenpòt moun k ap sèvi Bondye, yo ta renmen konnen repons lan. Men gen anpil moun ki pa konn repons lan. Epi gen kèk ki konnen l, men yo pa, Y ap chèche yon lòt, yon esplikasyon. Konfimasyon. Konfimasyon. Epi, nou espere ke ou ka beni, ke Bondye ka pale avè w aswè a. E nou kòmanse, let's go! Epi premye kesyon e nou gen, e sa se yon kesyon, premye kesyon e yo voye ba nou. Entonces, m ap poze, mwen pa konnen, m ap poze. Se èske yon gwoup ki chante nan legliz la, nou imajine, yon gwoup legliz la ki chante nan adorasyon. Yon gwoup legliz la ki chante nan adorasyon, èske si gen youn ki pa gen bèl vwa, li ka patisipe nan gwoup sa? Èske yon gwoup chan nan legliz la gen obligasyon pou li gen bèl vwa pou li sèvi nan adorasyon? Wi, men kite m. Ah, ok. Egzakteman. Sa vle di ou di èske moun ki pa gen bèl vwa, oubyen èske, oubyen yo ta dwe kite l, oubyen yo ta, oubyen yo, èske yo ta dwe retire l? Gen yon gwoup nan legliz la. Yon gwoup chante. Epi nan gwoup chante sa gen youn ki pa gen bèl vwa. Èske moun sa li dwe patisipe nan gwoup la? Ok. E sa se kesyon e yo te poze nou. Èske moun sa dwe patisipe? Gon gwoup wi, nou ka di li gen 15 manm. Men nan 15 manm sa yo gen youn ki pa gen bèl vwa. Li dwe patisipe nan gwoup la? Ok. Sa vle di, nan yon legliz, dwe genyen kè dadorasyon. Kè dadorasyon an, sa vle di fòk se de moun ki konn sa y ap pral fè a. Se moun ki dwe fòme dabò. E sa vle di jodi a moun yo pran travay Bondye, tankou sèvi Bondye, se kòmsi e son mache, son jaden. Non! Bondye se yon Bondye ki bon. E sa fè chak sa n ap ofri Bondye, nou dwe fè l yon fason ki bèl, ki agreyab. Pou fè Bondye plezi. Jounen jodi a nou wè moun yo pa dakò fòme. E mwen m ap di sa, si m responsab yon ministè, depi yon moun ou pa dakò fòme, chita. Èske li ka chante? Depi ke, sa vle di, menm moun ki nan tèt gwoup la, fòk moun sa ta dwe fè sòlfèj. Dwe gen alto, dwe gen sopwano. Ou wè sa m di w la wi? Sa vle di, si gon gwoup, sa vle di, w ap wè kan vwa yo pa alinye, gen moun k ap deranje. La pral gen detonasyon. Li ka chante ou non? Wi ou non? Li pa kapab. Pa gen achte figi nan sa. Se di moun nan totalman a, epi tou, epi tou, kòman fè yon moun w ap obi nan yon kè dadorasyon pou pa gen tan wè ki vwa k ka chante? Men Bondye pa gade vwa yo, se kè Bondye gade. Bondye pa gade vwa. Gen moun ki pa konn chante, yo pa gen bèl vwa. Mete yo de kote. Men gen moun ki pa gen bèl vwa, men yo ka, Bondye ka fè, Bondye ka fè yon pi gwo bagay. Wi, ou chita yon bon fason, ou ka, w ap adore Bondye. Chita se sèlman ou ka kwape, kwape men. Non, men gen moun ki pa gen bèl vwa ke yo konn pase nan devan avè yon mikwo, yo chante, malgre yo pa gen bèl vwa, men yo. Pou vin fè moun wè. Non, sèvitè. On egzanp, tann, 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 on egzanp. Ay, ay, ay. Pa egzanp, m raple m ke lè m Ayiti, e m te al nan yon fòmasyon adorasyon, paske m te konn adore. E pandan m vin isi la, bagay yo vin gaye, bagay yo vin chanje, m nan predikasyon, m nan ansèyman. Men se nan adorasyon. Avan menm, legliz la voye m nan fòmasyon adorasyon. M raple m pandan ke yo te fin ap fè fòmasyon an, yo di, men, y ap eseye kèk moun. Men gen plizyè legliz ki reyini. Gen yon frè ki sot nan yon legliz, epi li parèt, li pran e chan an, li parèt. Gen, pa bliye, gen pyano, gen gita, gen batri. Son an bèl. Misye ap chante 307 fransè a, ki di quelle assurance, je suis sauvé. Je di kretyen, Bondye beni nou. Alelouya. Se di ke mwen se yon adoratè, mwen sot nan tèl legliz. Ok, mwen vin nan fòmasyon, ok, se byen mwen vin fòme tèt. Je di men mwen pral chante. Quelle assurance, je suis sauvé. Imajine w byen. E, oditè yo, e, se kesyon nou te poze a ki fè ke, kounye a di m byen. Bondye pa gade sa. Ou mèt an espri. Men Bondye pa gade sa. Se kè, se kè, se kè ou Bondye gade. Sa vle di, ou ka, ou pa ka, ou, li ka chante. Li ka chante. Nan adorasyon an. Non, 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 non. Atann, atann, non, non, non. Sa vle di, pandan kesyon poze, èske l ka chante? Mwen m di non. Ou menm ou di l ka chante. Li ka chante. Nan gwoup la. Wi, li ka chante, li ka chante. Yo ka bay yon. Non, non, ann serye, ann serye. Li ka chante, li ka chante. Èske se serye w bay serye? Wi, serye, li ka chante. L ap detone, gen moun k ap deranje. On egzanp, on egzanp. Tande, moun nan chante on kantik. E lè pou l al pran yon lòt kantik, li pa ka leve l menm moman, nan menm gam nan. Li oblije kanpe tout moun. Apre pou di n ap ouvri chan lesperans lan nan tèt. Non. Men sèvitè, gen moun ki pa gen bèl vwa, men Bondye konn itilize yo byen, wi. Lè yo pase pou chante. Non, ban m di w, gen moun. Ban m di w byen. Bondye rele tout moun. Se pa tout moun ki ka adore. E se pa tout moun tou ki ka preche. Men adorasyon an se yon don. Hein? Adorasyon se yon don. Paske Labib di konsa ke tout le moun fò l adore Bondye. Hein? Labib di konsa ke tout moun, tout le moun, tout le moun, tout moun, tout sa ki respire. Wi, louwe Letènèl. Louwe, egzakteman. Non, pou l yon don, fòk ke tout moun pa ka fè l. Men adorasyon se yon don. Adorasyon, pou moun adore, yon adoratè, se, o sa, si ou sa se Bondye ki ba l don. Men sa se yon don. Gen moun Bondye ba l don, oubyen, kòm ka sa, yon talan, oubyen yon kapasite. Ok, men tout moun ka adore? Wi, men pa don. Kan w ap pran yon bagay ki don, dans le cas don ministeryèl, pwofetik, sa yo se don. Pastorèl. Èske se tout moun ki ka pwofèt? Non. Hein? Non, men la, talè, talè, talè. Èske lapriyè se yon don? Non. Pou ki rezon? Non, e ke la, e ke se paske tout moun ka lapriyè. Egzakteman. Men ladorasyon se pa yon don. Non. Donk se tout moun, malgre ou pa gen bèl vwa, ou ka adore. Men, adore, wè, tande, e li klè, mwen menm nan yon ministè m ta responsab, non. N ap kanpe la. N ap kanpe la. N ap kanpe la. N ap kanpe.